Yon ti Gi Foukan kraze aprè 28 an. Li fè 10 an renmen avèk madanm ni, yo gen 18 an maryaj. Zanmi oditè, oditris, ou menm k ap swiv mwen sou Leve Kanpe pou n Sove Ayiti an, m pa renmen pale nan zafè moun, men m twouve videyo sa a, mwen di m jis pote l pou chak fanatik yo. E m ap swiv nan espas kòmantè a, w a di m ki mo de rekonfò w ap kite pou sitiyasyon sitwayen sa a, yon jèn gason ki ap pase yon move moman. E sa k fè pafwa, gran peyi pa epanye pou pase yon move moman nan lavi w. E nan lavi an, peko w janm konpare lavi w ansanm avèk lavi lòt moun. Petèt ou ka viv ann Ayiti, ou ka ap manje yon patat chèch, men ou ka plis alèz pase yon moun k ap woule yon bon machin, k ap viv nan gran kay, ki gen yon bon djòb nan men n, k ap viv Kanada, Etazini, nan kenenpòt gran peyi nan Ewòp lan. Nan Pwovèb 19, vèsè 14, li di, Kay ak lajan se byen manman ak papa mouri kite pou pitit, men yon bon fanm, sèl Senyè a ki ka fè w jwenn sa. Mwen menm mwen pa t ap mete plis non, m te ka di nan lavi a, yon bon fanm, sèl Senyè a ki ka fè w jwenn sa. Yon bon gason tou, se sèl Senyè a ki ka fè w jwenn sa. Non sèlman pou n ap bay fanm yo tò, men n ap viv nan yon lavi, nan dènye tan sa a ke n ap viv la, gason yo, yo vrèman magouyè e fanm yo, yo vrèman magouyèz. Pou fòme yon bon relyasyon, se sèl Senyè a ki ka ba w yon bon moun pou fòme yon bon fwaye. E sa k fè, nou wè souvan anpil moun ap viv poukont yo. Anpil moun, yo oblije ap pote kwa yo poukont yo, y ap soufri nan fason pa yo. E ou menm, pinga w janm panse ou se yon òm ki fò, pinga w janm panse w se yon fanm ki fòt. Si sitiyasyon an pa ladan l, di Bondye mèsi. Pa janm panse si ou t ap viv sitiyasyon moun sa ap viv la, ou te ka sòti ladan l. Pafwa Bondye ka ba l fòs, li kenbe, men ou menm, si e ou menm ki te ladan li, ou ka te ka gentan fè mal avèk tèt ou. Pandan sitwayen an ap kondwi machin li, li rale tout malè sou li, sa demontre l ap viv yon move moman. Zanmi oditè, oditris, sitwayen sa a, li bezwen konsèy chak nan ou menm k ap koute nou. N ap swiv nan kòmantè a, kisa w pral di pou Ti Gi Foukan ki ap pase yon move moman. Pap pale. Men lap fè love, men lap vole love, lap voye ti kè. Depi di m pap pale, m pap pale. Se li sèlman ki pou fè m pa pale. Lan lè tèt la. Ay boul grenn an mi ye. Èske m mèt pale? Pa pale! Ebyen ok. M pap m pap pale, m pap fè bèy sa ankò. Men m malad. Imajine w, m nan yon ti chanm la. Gade kote m met tèt. M sot fè nwit la kan m te 7 minit de travay an m. Kounye a m ap pike 23 minit ap kondwi. Epi ta fò m e chèche timoun lekòl. Epi ou pa alèz non. Se gras yon vye pwochen ki ba w manje pou mete nan frijidè an kolokasyon e mwen m se yon nèg ki pwòp ki toujou ap fè pwòpte. Moun ap mete se de vye manje sal nan frijidè. Vye ravèt ap pase devan w nan tout mikwowonn. Matla se prete yo prete w sa. Humm! Yap m gen kontwòl an m pap di sa m pa dwe pou di la. Gen bagay m ap kenbe yo. Matla se prete yo prete w. Nèg la di w lè l sot an Frans fò m remèt li matla. E m gen se de bil k ap tann mwen la, m pa wè mwen ka pral achte yon matla. Ay di fò m achte matla kanmenm. Epi vye rad an m atè. Yè m sonje pitan m avan yè lè m lage videyo ki di Où est ton papa? Se timoun yo m sonje konsa m mete tèt an m anlè plafon w ap gade ou menm sèl. Hein? Aprè 18 ans ou t ansanm, 18 ans sa yo rele mare a, 18 ans mare, 28 ans ansanm, humm, kounye a ou vin twouve w nan yon tèl kondisyon, li pa fasil man. Men, se pa la fin du monde. Sa vle di m son nèg ki malere. M son nèg ki malere. Se paske manman m toujou egziste ki fè m ka di m gon ti kwayans nan fanmi. Epi se pa nasyon m t ap kwè ladan l menm non. Pou sa m pran la a. Antouka, m ba sa vag. Men yon sèl bagay ke m konnen. Vos actes vous suivent. Gen de verite, to ou ta, yon jou, k ap deyò kanmenm. E mwen Ti Guy Fouquet, wè sa li? Sa m ap di sa, sa fò m pale. To. Tonnè boule m! E m konnen live sa l ap rete la sou Facebook la la. Ti pati sa m ap di. Ou mèt pale Ti Guy. Non m p ap pale frè m. M p ap pale. Dorena m p ap pale. Men sa m ap di la. Tonnè kraze m la mesye. Sa m nève. Tonnè kraze m sou 5 pitan m yo. Mwen menm, Guito Augustin, ki fèt Kap Ayisyen nan mwa septanm ane 1982, m gen 43 zan nan tèt anm. M fè 18 an marye ak madanm anm. M fè 28 an ansanm. M pase anpil mizè m rantre madanm anm isit Kanada. Nou vin ansanm, men se mwen ki te rantre Etazini. Depi avan m ale m gen yon viza 5 an. Tonnè kraze m! 2 janm pete! Avan m rive m fè yon aksidan m fout mouri, tonnè kraze m la! Tonnè kraze m ke m mouri! Tonnè boule m! Mwen k di sa a! Sa a! M gen grenn nan moun nan m, m gen moun dèyè m, e m p ap lonmen non pèsòn moun. Sa Djo Amou ye a, pran l pou ou. Si fwaye m ki kraze la a, aprè 28 an, akoz yon moun, pandan w ap jere madanm ou, Epi wap rantre tchaka nan bounda madanm on lòt nèg. Pokipe w. Lanati la. Ou kraze fwayem jounen jodi a. Ou menm wap jere kenò la. Epi sak fèm mal la m sonje le jou avadra sa a. Avadra sa a ap manipilem. Ap dim se de koze nou te nan yon machin ansanm. Ou sonje maestro lè nou tap chache matla a. Si jounen jodi w akize se paske m gen vokal w kote w ap tchaking madanm mwen, w ap mande epi voye kokoy kokoy ba w, òy sesi sela sela. M p ap pale sa, m p ap pale sa jounen jodi. Men, ou malonèt anpil paske mwen m pa t ap ka fè w sa. W ap manipile m, w ap fè m konnen kòman w malfetè, kòman tout moun yo bezwen tiye se pa ou yo pase. Hein! W ap mennen yo nan oungan. Ou son nèg ki konnen yon oungan ki ka jete moun an 5 minit. Tonnè kraze mwen m di sa la m pa lanmen non men wap konnen se ou. Fò kè w ta fè w mal menn pou kraze fwaye m nan nan nivo sa. Menm lè m pat kenbe w anwo vant madanm nan mesaj sa m genyen an i vle di kèlke choz. Pandan fanm nan ap pale ak ou ou di sa i vle di kèlke choz. E m te di deja sou Facebook. Madanm nan ap eksplike w de bagay. Ou menm gade sa w di. Wè y jwe sou vilnerabilite y. Hein? Antouka m pap pale de sa. Men mwen depi se fwaye m yon nèg ou kraze. Tonnè kraze m jan Anie Alerte te di konsa. Depi yon moun kraze fwaye yo pap kite y viv. Mwen m pa gen moun ke m pap kite viv. M pat mete moun sou latè. Men gen le kama. Ou ap pey kanmenm. E sak fè m pa voye vokal la ba madanm ou pou m kraze fwaye w la tou. M gon rezon. Menm si w te kanpe fè sa w ap fè a, menm si w pa t fè y, ou malonèt, ou mechan. Ou pa wè se pandan y ap pote w plent la w di sa? Ou wè fwaye m ki kraze a? Si m merite y, si m merite y, w ap gen rezon sou mwen. Men depi m pa merite y, to ou ta. Pokipo. To ou ta lanati ap vin jwenn ou maestro. Fò w goute pèn sa m gen nan kè anm nan. Fò w goute 5 pitan m yo yo mete m deyò jounen jodi nan yon vye bout chanm mwen menm sèl. Si m pa gen bon tèt, si m pa gen moral m bwè pwazon deja nan semèn nan la m tiye tèt anm. E pa paske m sonje fanm non. Si moun anm yo. Ti moun anm yo map sonje hein. Map sonje ti moun anm menn ki ka pase mal m gen 2 pitit tifi yonn gen 14 ans yonn gen 10 ans tandiske ou menm wap fè nèg pè kòman ou ka tiye moun kòman ou gen ou gen wap manipile m e sa gen 3 ans depi wap fè sa m pat janm konnen m pa avili di m te touve madanm an map konyen ak nèg pou lè ti John koupe Pou yo pa te di m te di madanm an ap konyen. Men mesaj sa w voye a, li vle di anpil bagay. Li vle di anpil bagay. Menm ou, ou ta jwenn yon mesaj konsa sou telefòn madanm ou, tonnè kraze m, m te konnen sa te fini deja. Sa te fini. E si madanm ou konn sa, l ap gen pwoblèm ak ou. L ap gen pwoblèm ak ou. Ou malonèt anpil wi menn. Ou trè malonèt. E madanm ou pa konnen. E m pa vle l konnen tou. Si m vle l konnen la, m ka bay yon siy la, li gentan wè se ou. Men kòm yo di konsa, tout òm koupab jiska la prèv di kontrè. Ke m pa bay okenn prèv. Men yo la. M mete yo sou iCloud. Paske m konnen telefòn nan ka pèdi men m gen yo la. E gen de bagay mwen Guito Augustin, si m vle bouyi entènèt la la, Facebook, TikTok, si m vle bouyi sa la, jounen jodi a m aksèpte pran yon prizon, epi m lage vokal, m lage prèv, m lage foto, m lage videyo, m lage tout! La! Antouka m pap pale paske moun sa ki rele m la a m pap pale. M ba sa vag. Men m di w sa. Malonèt. Gade kote m ap file tèt an m la nan Montréal Est. Men non vye chanm kay mwen menm sèl men dòmi kote m kite tout timoun an m. Poukisa? Pa gen pwoblèm. Videyo sa ap rete la. E m di w sa m gen grenn nan m m tande w malfetè. Ey dèyè fon ti bagay pou yon bagay. Pou wè si w gen yon grenn mas kritik k ap rete nan ras w. M pa gen pwoblèm non ou ka toujou ou ka toujou Eskize m wi Sup m ap vin sou ou ka toujou fè nenpòt bagay gen pase lè nou fin manje madanm nèg konsa nou konn fè y tire nèg yo pase nou konn ay tire revanj si m t ap tire revanj m pa t ap tire deja men m di w sa pase kè w ap sote la live sa kè w ap sote ey dèyè fè ti kaka pou wè ou p ap egziste yon grenn nan fanmi yo tout nou pitit pitit jiska twazyèm jenerasyon p ap egziste m di w sa klè paske w vilnerab e men manm se ou m tande ki malfetè mwen m pa malfetè men Chak fwa m konnen m ap soufri de prezans timoun an m. Se paske gen yon pakèt moun m gentan konnen ke ki panse se prank pou dènyèman jou vandredi ki te 2 2 janvye 2026 la ke m t ap fè, ou nou wè gon pakèt bagay yo koupe nan entènèt la, yo mete yon pakèt koze, m pa bezwen lonmen yo, paske m konnen gen nèg k ap koupe. Se pa pè m pè non, ki fè m pa lonmen yo. Men m gon rezon pou sa, paske m te di m p ap tounen ak menm enèji lòtrejou a. Men gen bagay pou nou konnen. E se pa t prank. Si m t ap fè prank, poukisa? Se yon verite li ye. Tout sa m t ap di yo se verite. E se son de bagay ke m gen prèv. Ok? Se pa kòmsi m rete m ap pale tankou moun fou m gen prèv. Men aprè sa, le pli souvan bagay sa yo konn pase toujou. Yo pa t konn pire konsa. M konn gen chans M rete bò a pitanm paske m gen 5 timoun e nou wè yo nan rezo a. Frèm, frèm, kite m fon ti degaje m sa m ap di a, m pap fè w desi, m pap di lòt bagay, m ap vin sou wi, e pa lòt bagay m ap di. Men son bagay m ap di la epi m pap menm rete. M ap vin sou ou wi, enpòtan paske fò nou pale. Ou pa bezwen enkyete w, m pa pral di anyen la ki deranje ni anyen paske m konnen atè a glise. Men, sa k ap pase m nan, e mwen m se yon nèg rezo m ye, fò m vin di. Alò pou ki? M trè vilnerab kote m ye a. M pa gen fanmi, m pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen zanmi, m rete pami yon pakèt afriken, yo pa pale lang m pale a. M nan sousòl, ok. M nan sousòl, ok. M nan sousòl. Me, me eta kote m ye, tankou se moun fou. Nou wè rad anm atè? Mwen, ki fin fè 5 an inivèsite, ki travay di pou m rantre m kote m ye a. Humm On nèg ki fè tout karyè i nan Nasyonzini ap bay blan fòmasyon. Hein Yon nèg ki lite anpil, ki marye ak madanm e ki gen 5 bèl timoun. Jounen jodi me kote m ye, atè m ye, nan yon ti chanm. Nan yon ti chanm nimewo 9. Ey, yon ti chanm nimewo 9. Men li. Tout sa m gen se pataje m pataje. Wè. Jounen jodi, me pataje. Vant w nan lari. Menm douch pou w benyen. Menm douch pou w benyen. Se pataje pou pataje. Si yon kaka kenbe w, pa enkyete nou m pap pale anyen ki deranje jodi a. Men m ap degaje m. Tant se tande nou tande m pandye tèt an m. Si yon kaka kenbe w, depi yon nèg nan twalèt la la, fò m tann li. Fò m tann li. La son moun, la se yonn, la se yonn. M pa bezwen montre afè moun nan. La se yonn. La se yon lòt. Men mwen. Men mwen. Menm yon chèz ou pa jwenn la. Sa di lè yon nèg wè dlo nan janm, se pa konsa dlo nan janm. Men mwen. Men, men, men sachè. Men, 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 men mwen. Men, men, men vye pantalon. Pou nou panse se pwen. Men, men, men kabann m ap kouche. On matla ou prete m. Men on bwa m ap kouche. On bwa. Men, men, men matla. Men, men mwen. Yon nèg ki te byen lakay ak 5 bèl pitèy, ki te gen fanmi e ki gen madanm ey. Kòman w ap santi w ou menm ki koz sa? Kòman w ap santi w k ap jere pwòp madanm w? Ou bay presyon, ou di depi yon moun taye madanm w, w ap tiye y. Kòman w ap santi w si te ta ou k ta koz kote m ye la a? Ou pa santi kè w fè w mal? Etanke zanman m, w ap manipile m pandan 3 zan. Ou nan yon machin ake m, w ap di m kòman ke w abitye mennen moun nan oungan pou tiye moun. Depi gon moun ki rèd, li pa ka mouri depi yo tcheke w, w ap pote yon moun kote sa pou yo tiye. Sa gen 3 zan. Se kounye a m vin reyalize pouki w t ap fè sa. W ap fè m pè pou lè m ka rive konnen dè verite pou m pè rive sou w. Yo! Wè mwen menm Ti Gi Foukè, aka Ti Gi Foukè, Guito Augustin, Nèg Kap Ayisyen ki grandi Twou di Nò. M s on nèg ki enpasib, sa vle di m san pitye. M s on nèg ki prekè, sa vle di m frajil. E m s on nèg ki outransyè, sa vle di m san limit. Èske w konn sa? M pa pè anyen. M pa yon tanasofòb. M gen kran e m gen moun dèyè m, moun ou pa ta kwè. Si m pa kanpe lage vokal ou sou entènèt la, se pou repitasyon de moun e se pou moun ki pale m. M t ap kraze fwaye w la tou. Si madanm ou pa t sanwont, si madanm ou pa t manje atè, si madanm ou pa t manje lafwit, depi te tande mesaj sa fò li te kite w. Menm jan w fè madanm an mete m deyò le 4 e m gen vokal kote madanm an mete m deyò chyente m tout kebekwa ap gade m kòman l ap di m chyen ale ou koz sa men ou ap dòm ak madanm an w leve maten midi swa w ap jere pita w ou menm banm pre w ap di m konsa kòman w ka tiye moun kòman w sesi mwen m ap kwè epoutan se manipile w t ap manipile m pou lè m vin konnen de verite. Pou m pa, pou m kòmsi pou mwen menm, pou m pè pou m di miche ka manje m. On dit souvent, la vérité blesse, ça blesse. Men tout homme coupable jusqu'à la preuve du contraire. M pa te jwenn ou anwo vant a madanm an m. Men sa ke m gen nan telefòn an m nan, i fò. E sa fè jounen jodi a, m vin pale an daki. M pa akize moun. M pa lonmen non moun. Pase isi a gen jistis pou si yon moun ay dèyè m, Lè m pran avoka m pou di m ki moun te rele, ki moun te site non y, ki moun t akize, ki non moun te site. Men fò m pale. Gade m eta m. Kòman w t ap santi w? Ou gen pitò w, ou pa ka wè pitò w. Travay m te 7 minit, men travay m kounye a 23 minit. Men mwen, men kote m ap dòmi. Men kote m ap dòmi. Men kote m ap dòmi. Ou fè yo fout mwen deyò. Sa k fè m kenbe zonba w paske se ou m jwenn tanjib. Ou pa santi w wont? Aw zanman m. Aw zanman m. Tout sa ou te konn ap fè gratis la, hein? Tout sa ou te konn ap fè gratis la, te gon bagay pou sa. Ou pa santi w wont menn. W ap veye vilnerabilite moun nan lè l ap eksplike w de bagay. Ò Sako, i pale tout jou, lè i fatige, mwen m pa rele nan telefòn, m pa bay tan Sako. Fò w mechan menn, fò w respekte moun. M p ap fè w sa maestro, m jire m p ap fè w sa. Jis ou, la femme, s on èt ki fèb bòs. Fanm, e pa fasil fanm fasil, fanm fèb bòs. Depi fanm nan nan moman vilnerab, mare i pa bèy tan, mare i pa pale ake i l ap pote w plent. Depi w eseye sitou nan moman ògas w ap jete i. M pa janm di w m kenbe w ak madanm an m. Men m ap eksplike w. E m pa janm di w madanm an m twonpe m. Ou tande m di sa la? Èske m te kenbe i? Non. Men jounen jodi se sa k mennen m la. Yo voye m deyò. Yo jete m. M gen yon tifi 14 an, m gen yon 10 an, kòman w santi w si yo ta mal pase jounen jodi? Ou p ap santi w gen konsyans lè w gen yon pitit tifi tou. Ou mechan menn. Kòman w ap santi w? Jounen jodi, m pa vin akize pèsòn moun. Men ou sonje lè w t ap manipile m yo? Sa gen 3 zan nou te nan yon machin mwen t ap kondwi. Nou manke mouri sou wout la. Jis polis vini. Si madanm ou entèlijan fò w wè de kiyès m ap pale. Poukisa w fè m sa? Pa santi w wont. Live sa w ap wè. Dayè m konnen w abòne ake m. E si w dezabòne se kounye a. Madanm ou ap wè. Konnen w mete dlo nan je m chak jou. Chak jou m vin la m gade plafon an. M kouche la a, m ap gade plafon an. Aprè 28 an ak madanm an m. Menm si se dur labè, dè langi, dè soufrans. Aprè 18 an marye, kòman w santi w? 1 an zanmi, 6 an renmen fè 7 an. Jounen jodi men mwen. M anjanm, lè m pa gen, distans m rive la, mwen m se yon nèg ki gen se de pwoblèm ki ka rive m. Se moun k ap ban m ti manje. Timoun nan m konnen yo leve nenpòt kòman. Lè madanm nan travay fè nwit yo tout rete la. Mwen yo te krent, pa gen moun ankò pou yo krent. M deyò depi le 4 janvye 2026 yo mete m deyò. Te gon moun ki te ban m fè 5 èdtan lakay. Apèn li te gen diskisyon ak menajè l tou, li di m li p ap ka kite m rete twòp paske si misye retounen, misye ka panse se ranplase li gentan ranplase l, se kouri m kouri. M fè 8 èdtan dòmi nan machin nan, mwens 16 degre, m monte chofaj la tèlman m manke endispoze. M rive yon premye kote madanm an mete m deyò, li di m ale, dabitid m konn dòmi nan salon an. M di a m konnen l ap kite m antre. Lè m antre m ale men li bwose dan m, li di m pa vin pran bwose dan nan men m ale. E isit, fanm yo vilnerab devan w. Pa gen koze gason, fanm nan se li menm ki chèf. E fanm ki chèf isit. M ap peye yon kay 1800 dola, li di m deyò, m pa vle. Li fwape pye, li fwape mi an, m kouri soti. Si m pa soti, yo t ap rele polis. M gon ti pitit ki twomatize lè sa fèt. Malgre sa madanm nan banm polis kanmenm. Paske aktyèlman la imaj ey pa dwe sou entènèt la la. Depi on blogè ta met imaj ey la, manda nan dèyè w. Kote w ye a m pa konn sa k ap rive w. Si se mwen, si te nan paj on lòt moun yo wè y, y ap chèche konnen y. Mwen m pa lonmen non y, m pa met imaj ey. Si te mwen ki met on foto la, m gentan gen pouswit kriminèl nan bounda m, lapolis rele m menm, yo ban m pinga. W ap wè tout videyo kote madanm an m te la, m retire tout. Pase y banm polis. Ou pa santi w wont. Ou pa santi kè w fè w mal menn pou yon gason ap plenyen. Mwen e pa plenyen m vin plenyen pou fanm nan. Men s on moun ki zantray anm menn. Se 28 an nou g ansanm. I pa fasil pou m bliye y. Menm lè y voye m jete. Jounen jodi tout fanm dèyè m yo konnen m s on sitwayen kanadyen m gen paspò m ap bay ba yo rezidans. Manti! Se menm bagay la y ap vin fè. Men m plase tèt anm. Ou wè la a? Depi le 4 m ap dòmi la. La poko janm gon fanm ki kouche anwe y. M ap soufri. M soufri mantalman. M soufri pou prezans a pitan m. M soufri ake de bagay m gen ki te enkilke nan mwen ki rete kòm de souvni. E sa fè m pran tan m vin pale m pa joure. Lè dlo ap soti nan je m nan. Se lavi m wi m ap sove. Pase lè m kite yo gonfle anndan m ou pa konn si te siside m ka siside m la yo jwenn mwen rèd. Kòman w santi w lè w ta rankontre m w ap pran machin ou w ap fè lòt wout. Ou pa gen kran. Bon pouki w pa t rele m menn? Pouki w pa t rele m di monchè madanm ou ap plede di lè i nan poz ou pa rele i tandiske ou gen tan pou fè videyo se ou l ap plede rele ou santi vilnerab ou si w t on move nèg ou te ka rive lwen. Ou pwofite y pito. Ou tèlman pwofite y l ap eksplike w kòman ke m ap fè y pase mizè, kòman ke m kraze afè bay boutèy lwarè y, bay mouchwarè y, si y sèvi yo, se pase y granmoun y ka sòti lè y vle. Kounye a w ale w di konsa, Hum! Mezanmi, bagay yo tèt chaje. Adje! Semèn sa, bagay yo tèt chaje. Epi nan tèt w, w ap wè imajine sa w ap di la, paske w jwenn li fèb. Epi w di, Hum! M panse w t antre, m gentan wè se poz la ki fini. Humm! Tèt chaje. Aprè w di, Humm, an palan de sa, nou pale de tout bagay, nou pa pale de Layo non, enhen, humm, m pa wè Layo e m anvi wè Layo. Sa sa vle di maestro? Sa sa vle di zanmanm? Sa sa vle di? M pa bezwen dekòtike, m pa bezwen di sa y vle di. An palan de tout bagay, an palan de sa, semèn nan se semèn pwoblèm. Bèy yo tèt chaje. An palan de sa, nou pale de tout bagay. Nou pa pale de Layo, non. Enhen, m pa wè Layo e m anvi wè Layo. Se Layo sa ou konn wè deja, Layo sa ou konn laye diwò w ladan deja, Layo sa ou konn vannen pitimi w ladan deja, Layo sa ou konn laji deja, Layo sa ou konn naje ladan deja, i gon ti tan w pa t wè l, ou mande pou wè Layo. Epi zòt la menm ki tèlman konnen m son enbesil, li di m, mezanmi, son videyo, depi m fin bay blag ak misye, chak jou nou pale, maten nou pale, a minwi nou pale, m toujou voye videyo a bay paske son ti madanm ki te monte sou entènèt la, li di m pa wè Laye, m pa wè Laye, an, pi di nay anyo, m di Laye. M di poukisa w di m sa cheri, m pap pran sa nan men w. Si t on videyo w toujou ap voye ba nèg la, l ap di, humm, m bezwen videyo anyo madanm Laye a wi. Li pa tap di w, an palan de sa, nou pale de tout bagay, nou pa pale de Layo non. Enhen, m pa wè Layo e m anvi wè Layo. Sa y vle di la a? Se pa non moun nan m ap sal non. Se ou menm m ap di sa w te di a. Kèlkeswa w te fè y, kèlkeswa w pa t fè y, la a, kenpòt nèg k anba live la k jènjan gentan tradui sa klè, pawòl Daky sa. Ou gen bon ti tan w pa t wè y. Swa yo te konn voye ba w, swa w te konn jwe ladan jan w vle. Ou pa wè y, kounye a w anvi wè y. Ou sonje jou yo te di w, yo di m y ap vin ede w pentire kawo la. Ou sonje sa? Si madanm w sou men la, l ap gentan wè de kiyès m ap pale. De 8 è diswa, lè ede w pentire kay la, i 11 è pou minwi, i poko janm vini. Tout lè sa, m pa konn anyen k ap pase. Se lè m ay kote m sispèk. Lè m parèt, m sezi, m di, Bon, pou depi sa w deyò? Poutan, kisa w met nan tèt anm pou kounye a de sa k pase a? Menm si jou sa pa t gen, m ap di depi lè sa w ap manje y. Ou mechan menn. Kòman w di w malfetè? Sanble se kout kèk kout maji pou w bay petèt. Paske m konnen li pa yon moun ki fasil, bòs. M konnen li pa t ap fè m sa. Sanble se yon maji w bay. Men, pèmèt mwen. Se dout ki fè nou peche, l'homme est sceptique, nous sommes des êtres ondoyants. M pap fè w sa maestro. Jounen jodi m fè yo mete m deyò. Madanm mwen mete m deyò ak tout pitan m. M pèdi pitan m. Men m deyò. Men kote m ap dòmi. Men mwen. Men mwen. Men eta m. Gade eta m. Gade. Gade. Mey. Hein? Èske m abitye konsa? M gen 9 an nan Kanada eske m abitye konsa? Manman m toujou trete m byen. M konnen sa apre anvayi entènèt la la men nou pap jwenn anyen pou nou di, nou pap jwenn foto, nou pap jwenn anyen paske m pa akize moun. Blogè yo veye nou. Yòyò veye w. Nou tout veye nou. Pa atache foto moun nan bagay nou pa menm konnen. Pa atache foto moun. Nou ka koupe jan nou vle men pa atache foto moun. Sinon map fè tout fanatik anm yo sinaye nou tout. Map jis fon live m lonmen non kont la epi m di fanatik yo ey ba yo yon ti afeksyon m fè yo retire kont an nou an. Depi nou ap met foto moun degaje nou di kòmantè nou vle m wè nap jou anpil bagay la m pa gen pwoblèm. M ban nou prèv m serye m serye. Pa met foto moun, pa lonmen non oh sesi sela ap jwenn madanm li sesi, pa lonmen non moun, m pat lonmen non pèsòn moun. Nou te fè sa ake mama retro deja. M ap fè sinyale kont an yo. Klè! E m gen nèg ki pou fè sa. M gon nèg ki gen yon kont 1 milyon abòne la, li di m depi Ti Guy ou bezwen sèvis di m li. M ap jis chaje 4 misye telefòn, m voye 100 dola bay epi m di voye pou mwen. Plop! Pa fè sa. Mwen nou pa fè m sa, m pa vle fè nou sa tou. Jounen jodi m ap soufri. M te vin fè live sa pou m te pale sa k ap travèse m. Paske m p ap tiye tèt an m, se pou fanatik yo konnen m s on nèg aktyèlman la, m s on nèg si m pa gen moral, sa yo rele pann tèt la oswa m pa vle yo sinyale live la. Wè galon klowòks sa? Si m pa gen moral m ka bwè y. M ka bwè galon sa la epi m fini. Ok? Men m gen moral m pap mouri. Si, tande sa, m ap kanpe live la kounye a. Wè m sot fon nève sou Facebook la. Maestro, ou te pran pòz zanman m, w ap manipile m nan machin nan. W ap di m kòman w se yon malfetè. Kòman gen seri de moun lè yo bezwen touye moun se tcheke yo vin tcheke w paske w konn gwo oungan k ka manje moun. Papa m rele Senklo Ogisten. Pi gwo oungan an Ayiti a rele Senklo Ogisten. Gwo gwo oungan ki aktyèlman an Ayiti a rele Senklo Ogisten, menm non ak papa m. Papa m rele Senklo Ogisten. Imajine w, nimewo a misye nan tout bwat fatra. M s on nèg ki fè anpil byen nan Monreyal la. M debloke rezidans on pakèt moun. Depi Ayiti m ap fè byen. Moun ki ban m ladòmi, E pa moun ti pye atè piti. M gen bon moun ki zanmi m, moun Latibonit anba raje, ki pa renmen wè lè m ap soufri. E la Bodmè Modèn tèlman gen oungan k zanman m, mwen m pa janm fè djòlè. Ey kote nèg yo rele Nwèl la pou n wè? Mande y. M chaje ak oungan tout anwo lakil koni, anwo savann okan m chaje ak nèg. Mwen m son nèg manm, m pa gen men kout, m fè byen. E m gen nèg ki pale m. Maestro, pri pyò veye tonbo w. Pa oze menm panse mal kont mwen. Pase mwen, ou vilnerab devan m. Gen nèg ak sèl vokal w lè y te jwenn nan, anpil bagay t ap fèt. Men mwen, m jire devan Bondye ak 5 pitan m yo. M pap janm mete men m nan san pou on nèg swa koupe madanm anm, menm si m te kenbe w, se on nèg ke m doute w ap twonpe m, w ap twonpe madanm mwen, w ap fè madanm mwen twonpe m ak ou. Paske se li k pote ba w, men se ou ki tagèt li si sa ta rive. Men on sèl bagay m ap di w, ou gen madanm tou, w ap byen viv nan fwaye w. Mwen jounen jodi w fè yo mete m deyò. M ap pase mizè. Si se dout m ap fè, m p ap wè kama w k ap frape w la. Men, si Sa w ap di la, sa m jwenn yo. Ou manje jis ou bave nan lari a, ou fè tout sa w vle ladan l. Ou mèt tann maestro. Vos actes vous suivent. W ap kriye jan m ap kriye a kanmenm! Fanm nan ap rete yon bon lè. Si t ap ta ak yon nèg an kachèt ou gen pou w konnen pou w kriye tou. Se paske zafè kabrit pa zafè mouton ki fè m pa chavire la, m pa kraze fwaye w la la. E m gen de bagay nan men m ke m konnen m t ap kraze fwaye w la. Mwen k di w sa, jounen jodi a, si fwaye w la kraze, gon lòt fwaye m konnen k ap kraze tou. Paske patnè sa, se patnè m ye. Gen bagay ke m tande, gen bagay ke m konnen m te ka di. Paske m pa lonmen non moun. E m gen de prèv. E sa m ap di a madanm an m konnen, menm li l enkli. Manti ke i fè i reprezante se mwen ki te fè sa, se mwen ki te fè sa, se pa li ki te fè i vre. Wè ti bagay ke m ka di la. Madanm an kè i sote paske i konn sa. M pa lonmen non. M pa lonmen non moun. Men m ba w garanti, si m te vle m t ap kraze fwaye w la. E gen nèg ki t ap fè madanm w vin jwenn yo gwo midi la anwo kabann sa la. M t ap tèlman plimen madanm w e m t ap filme y, m t ap pran son y. Kon m fini, m t ap chèche yon siy nan kò y ke m konnen se sèl ou k ka wè siy sa, m vin pale. Men madanm w inosan, poukisa m fè ekspedisyon rale madanm w la? Sa yo fasil pou fèt. M gen moun dèyè m ka jis ann rantre Ayiti la rantre pou nèg m gen dèyè Leyogàn la jis yo kay la epi m fè m fè m vin la Kanada m fè madanm w la madanm w rete la tou prè m nan rete 9 minit de lakay kote m te rete a wi m t ap fè madanm w vin jwenn mwen la an sotan i sot travay la san i pa konnen i pete kouri la menm gen nimewo i nan telefòn an m la ak sèl nimewo i m fè yon ekspedisyon ak foto i m pran sou tiktok la epi dayè i vilnerab i t ap vin jwenn mwen la m drive i byen drive mwen Guito Augustin. Palo sak fè m pap fè sa? M pap konvenk, m pap, m pap, m pap vanje. A mwa la vanjans, a mwa la retribisyon, di Letènèl. M pap vanje, paske madanm w rete madanm w, madanm w pa gen anyen ak mwen. Si gen de bagay ki fèt, se vè k kraze nan kabare, se moun ke m gen k pa respekte tèt ey. Si sa ta fèt vre, ki pote ba w, dayè gason renmen fanm. Si y pote ba w, l ap w ap pran. E se pa pote y pote ba w, ou pwofite. Pase l ap pote w plent, m pa gen tan pou li, m toujou rete nan telefòn ak lòt moun, m pa janm rele y, se ak ou y pale maten, maten y pale midi, ak y pale diswa, tout. Ou jwe di sa, epi w ap di kaka, epi bon. Men jounen jodi, men kote sa prèt. Ou pa santi w touche menn, ou pa santi kè w fè w mal. Gade eta m. Chak jou ou leve w ay travay, kè kontan ou vini cheri doudou fè tiktok. A ou wè sa w k ap pase a. A ou pa ka rele m, a ou gen nimewo m. M pa bloke w, m pa konn si w bloke m ou menm. Madanm w pòdyab, l ap di sa k ap pase Ti Gi konsa a. Pase zanman m ye. Li pa konn sa k ap pase. Si li te konnen, fò ke madanm w pa deside kite w. E gen fanm, si li konnen, l ap vin tayake m wi. L ap di bon wè m ap fout tayake w pou sa misye fè a. Li t ap vini tayake m san m pa bezwen bay pousuiv non. E menm si fanm sa te pita oungan, depi m fè yon bagay dèyè madanm w l ap vin jwenn mwen. Klè wi menn. Nan non malfetè w mèsi m tap fè w konnen aprè wi. Menm si w pat koupe madanm an nan men pou mesaj sa w di humm an palan de sa nou pale de tout bèy nou pa pale de layo non hehehe m pa wè layo e m anvi wè layo sa se pa jwèt sa ye monchè come on man sa fè m mal man m renmen madanm an m anpil jis kounye a m renmen madanm an m e pa fwèt an m. Men fò m bliye l kanmenm, men m pa ka etènize m nan sa. E m jire devan Bondye, devan Letènèl ak 5 pitan m yo, m p ap janm fè live pou m pale de sa ankò apati de jodi a ki 19 janvye 2026 la. Fò m geri. M p ap kouri chache ankenn vye bouzen fanm la pou m nan kouche fanm, pou m chache vye enèji mete an men Bondye ap ede m. Men m ap di w yon bagay avan live la fini. Pa gen anyen w fè anba syèl ble sa la w ap peye. Mache koupe madanm a nèg. Mache kraze fwaye nèg. Pandan fwaye w ap byen mache. W ap jwenn yon nèg k ap koupe madanm w tou. Ata menm pito w w ap kriye. Bon mwen menm gen kè m kenbe. Bon ou menm ou ka mouri. Ou ka mouri. Paske chak nèg pa ka dijere seri de bagay tout menm jan. W ap pran pòz malfetè, ou konnen ou konn ougan pase m. Gade kaka mesye. Yow! On fèy twonpèt m ye wi menn. Ou pa konn ougan pase m. E ou pa gen nul dwa si w te respekte tèt ou pou ap voye jan de mesaj sa yo sou telefòn madanm mwen. M arive konnen. E sa fèt lontan, bagay ki gen 3 zan. Lè sa ou poko te menm rezide. Men gen moun ki sanwont tou, gen moun ki pa respekte moun. Mwen, si m fanm, M gen maranm swa ok si pa egzanp map mal viv ak madanm anm li pat bezwen vanje m konsa jis kite m fè kakaw lè sa ou pap blese m pandan m la nan lavi w epi ou vanje m nan yon nivo vanjans konsa gade eta m map pale map tranble m pa gen lasimòk antouka m di nou tout 1000 moun nan k t anba live la sak ka koupe yo mèt koupe men pri pye nou veye tonb an nou pa mete foto moun pa akize pèsòn moun. Yo rele m Ti Guy Fouquet nèg Okap. On sèl bèy m di w maestro, je suis un homme précaire, je suis un homme impassible, outrancière. Ou gen mari, ou pa sipoze nan pale avèk okenn lòt gason. Pa pran nimewo gason. Depi w wè nèg la depase limit li, li konnen w gen mari e pitit, ou wè nèg la ap rive sou ou, l ap pale avèk ou jis pou l kraze w. Monchè, si dam nan pa t vle, jounen jodi a, relasyon Guy an t ap toujou solid, li pa t ap kraze. Se paske fanm nan pou mwen menm, li pa fin yon bon fanm. Li pa t sipoze nan pale avèk nèg la. E nèg la gen madanm. Kounya la, ou panse nèg la pral ret avè w? Non, nèg la p ap ret avè w. Antouka, m pa foure bouch nan koze moun yo twòp, men Ti Guy ap travèse yon move moman, men se dam nan ki koz Ti Guy ap travèse moman difisil sa a. Paske dam nan pa respekte tèt li, si dam nan te respekte tèt li, sa k rive jounen jodi a li pa t ap rive. Dam nan pa respekte tèt li e l pa respekte timoun yo tou.